Wi, e nou sot wè yon bèl atak bò kote ekip Benen an. Mesye, fòk nou pa bare m. Si nou bare m, mwen p ap kapab wè jwè yo sou tèren an. E nou konnen, e fòk nou wè pou nou kapab di verite. Nan mikwo a, ou pa ka bay manti. Piske gen anpil moun k ap swiv nou la, e nou sou Facebook lan la tou. Atansyon, olala! Di fè tir lan, men gòlkipè lan te la, li mete balon sa an kònè. Se pral yon kònè, kisa abit la di, se anje. Se gen pozisyon avanse, donk se sa abit la sinyale. Balon la pou ekip Benen avèk Peter, Peter 2 sa 4, li eseye fè yon sant la nan defans ekip Lavale an, abit la te sinyale pozisyon avanse. N ap remèsye Nestor ki fè yon sansibilizasyon avèk ekip Lavale a. Se jis pou di match sa a, se yon match zanmitay ant 2 komin yo pou sansibilize Leta pou wout.